Ekselans, m konnen gen anpil nèg k ap choute sou ou pou di sesi sela. Men mwen menm, m ba w merit ou e m ba w pwen. Ou pako janm ba nou manti. De tout sa w ap di w ap fè pou nou yo, ou fè l. E jodi a, si nou ka reyisi sa, e se pa sa sèlman non, ou gen pou wè blòk ankò k pral bay plis randman toujou. Pase nou ankadre yo. Mèt te kounye a angrè a mèt te 300, 320, 350 la, n ap achte l paske nou kòmanse gen mwayen nan men nou. N ap travay fò angrè a sibvansyone. Bon, m pa bezwen pou al antre nan lagè avèk nèg sa yo non. Se pi gwo bagay. Non, nou pa nan lagè a pèsonn. Nou pa nan lagè a pèsonn. Nou nan lagè ak soudevlopman. Yo konprann yo. Nou nan lagè ak lamizè. Ou nan rezon. Nou nan lagè ak povrete. Ou nan rezon. Nou nan lagè ak kòripsyon. Ak kòripsyon. Lè Leta achte yon angrè 850 goud, yon nèg dèyè vann li. 300, 300. 1500 goud. 1500 goud. Se kòripsyon yo rele sa. Sa vle di nou menm sa a, nou pa ladann. Nou pa ladann. Prezidan Repiblik la Ekselans Jovenel Moïse, an prezans minis agrikilti a Agwonòm Joubert Ceangran ak plizyè lòt otorite lokal, distribye yon lo materyèl ki gen ladann demwasonè, machin ki sèvi pou koupe, netwaye epi mete diri nan sak pou al seche, bay plantè yo nan blòk pwodiksyon nimewo 6 la ki nan Kova nan Vale Latibonit. Inisyativ sa a vize kontinye sipòte jefò k ap fèt pou mekanize ak modènize agrikilti a nan lide pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, yon fason pou ede popilasyon an goumen pi byen kont grangou ak lavi chè. Nou di w mèsi anpil prezidan, anpil anpil mèsi 3 fwa. Sa k fèt jodi a se yon mirak. Pa gen moun panse ke n ta rive nan sitiyasyon sa a pou n gen machin k ap vin rekòlte, vante diri pou nou. Pou nou rekòlte yon 25 santyèm tè nan diri, travayè agrikòl la mande w 900 dola pou l bat li pou ou. E sètèn fwa lè w ba yo kontra, yo bat li, yo pran kèk sak yo sere anba pay, mete nou an defisi. Ou vin sove nou. Men toutfwa, sove sa ou pote ban nou la, m ta mande w pou pa neglije travayè agrikòl sa yo. Yo pa bezwen pou yo fè biznis sa sou nou, men omwen pou ede koperativ la kreye yon mwayen pou yo ka gen vi yo, sa t ap touche chak jou a, pou yo ka touche l otreman. Jounen jodi a, plantè nan blòk 6 pa nan koupe, ni nan bat diri alamen ankò. Yo pral fè plis ekonomi paske yo p ap peye byen chè ankò pou travay sa a ki konn menm lakoz yo fè anpil defisi. Se sa chèf leta a eksplike etan l ap kontinye ankouraje plantè yo pou met tèt yo ansanm pou yo ka benefisye plis toujou nan men leta. Se premye fwa depi lendepandans nou viv yon gwo revolisyon konsa nan vale Latibonit lan, kote plantè yo gen posiblite fè yon lòt eksperyans kote yo pa nan bat diri alamen ankò. Sou blòk pwodiksyon Kova a, se rezilta travay sansibilizasyon chèf leta a pou te fè plantè yo konprann kijan yo ka pi pèfòman lè yo regwoupe tèt yo. Apre 18 mwa, mwen panse ke gen anpil travay ki fèt, men gen anpil obstak ke nou jwenn tou. Men, kòm prezidan de la Repiblik, chèf de leta, garan de la bòn mach dè enstitisyon, pèp la ou ban m pouvwa a, jan nou te toujou di l, ou pa t ban mwen l pou m fè sa m vle. Jan jodi dimanch lan m la a, mwen la avèk plantè nan vale Latibonit, mwen la avèk plantè nan blòk 6, on mouvman ke nou kreye de tout pyès, nou goumen pou n te mete plantè chita ansanm. Paske jan nou konnen sa di nan peyi a, on Ayisyen se on kasav sèlman yo ka achte a 2, paske yo separe l, yo chak pran on bò. Jodi a m panse ke moun ki te konn di sa yo, nan blòk 6 la yo p ap ka di l ankò paske gen 1700 moun ki met tèt yo ansanm ki fè jodi a nou wè yo reyalize sa yo reyalize la. Nou goumen pou met plantè yo chita ansanm. Jodi a, gen 1700 moun ki met tèt yo ansanm. Yo pa tann moun vin fè zèv pou yo. Yo depanse plis pase 43 milyon goud pou met 500 ekta tè an valè. Yo gentan kòmanse jwenn rezilta. Nan rekòt sa a, yo fè plis pase 4 tòn edmi pa ekta. Alòske, yo te konn fè menm kantite a sou yon ane pou 3 rekòt. Men yon bon modèl ki ka ede nou kòmanse ak devlopman nou tout te reve a nan vale Latibonit. Mwason an te yon gwo siksè ane sa a nan vale a. Men sa ki pi bèl la, se espri koperativ la ki kòmanse chita nan vale a. Pou la premyè fwa, jan tout obsèvatè yo di l la, van chanjman an soufle nan vale a san goumen, san chire pit. Si Manuel nan gouvènè Larose te vivan, li t ap kontan wè gwo lespwa ki kòmanse pran plas nan kè peyizan Latibonit. Konseye prensipal Koperativ Pwodiksyon Agrikòl Dechapèl la, KOPAD, di li wete chapo l devan inisyativ eklere sa a Prezidan Jovenel Moïse pran pou l sipòte plantè yo nan Vale Latibonit, nan bay materyèl ak teknisyen pou travay labouraj, epi nan mete disponib dlo, semans ak angrè ansanm ak mwasonè k ap ede yo rekòlte jaden yo pi byen. Gras ak lidèchip Prezidan Jovenel Moïse, gentan gen 12 blòk pwodiksyon ki sou pye nan Vale Latibonit. Chak blòk gen ladan n 500 ekta. Travay sansiblizasyon an ap kontinye, e nan lane 2019, gen 18 lòt blòk ki pral monte, sa k ap fè yon kantite 30 blòk. Anpil travay, tankou nivèlman teren ak wout agrikòl pral kontinye fèt pou mete peyizan ki antre nan koperativ agrikòl yo nan pi bon kondisyon pou toujou pwodui. Chanjman an se pote sèvis yo bay popilasyon an nan tout rakwen kote l ye, pou ede l patisipe nan jefò k ap fèt pou relanse ekonomi an ak pou devlope peyi a. Prezidan Jovenel Moïse ap mande tout moun pote kole pou ede Ayiti sòti tout bon vre nan soudevlopman an, pou l monte sou ray chanjman ak modènite.